Misye son ti visye misye ye. Mwen atis pam li ye, li map tande. Nan al lakay mwen pou m gon bagay m esplike w. Mwen al m ka esplike w. Paske yè swa m fè yon rèv, m fè yon rèv. Rèv la egzajere. Paske yè swa m dòmi, m reve m wè se yon gwo kòk m di m al bat nan gagè a. Kòk mwen an voye sou lòt kòk. Yon sèl kout ze pou m fè, m genyen. Ou konn sa m vle di w? Men, s on rèv, s on rèv w ap esplike, ou pa ka bare m konsa tou. Men mwen, fò m esplike w paske fò m esplike w se ou ka, se ou granmoun ou ka defini rèv la, kòman rèv la pati. Monchè, wè yè, gwo chwal ki pa nèg pa fanm. Monchè, chwal sa, yo di chwal se 10 li bay. N ap jwe li. Woy, mon onk, m reve a boul sa, m reve a boul sa, men boul sa m reve avè l, men m pa gon goud lakay, m pa gon goud pou m jwe boul la, m pa gon goud pou m jwe, m pa gon kote m pa gon goud pou m ta jwe boul la, m pa konn sa Bondye ap fè men m pa gon goud pou m jwe boul la non. Pitit mwen, depi wè se mwen ki gen kòb, se ou ki gen kòb. Ou konprann? Mèsi tonton, nou pral kraze bòlèt la. N ale. N ap jwe, n ap jwe, n ap jwe. Kanmenm. Ah monchè, ou pa bezwen pale. Depi e mwen ki gen kòb, ou gen kòb. Pa gen pwoblèm tonton. Atis, jodi a, n ap gade pou n wè kisa k genyen menm nan mond Ayiti a menm. A vle wè lajan. Lè m di w mond Ayiti a, se paske mond pa nou an tèt anba. Se paske nou pa menm jan ak tout mond. Al nan ougan, gen lajan. Gen lajan. Yo pa vle swiv Bondye. N ap fè yo. Gade, n ap gade pou n wè ki kantite moun. N ap kenbe w la. Pa pale. N ap wè ki kantite moun. Pa pale non. An n fout kache. N ap kache pou n kenbe w la. Vòlò. Monchè, nou jwenn kòb sa, nou wè kòb sa, sa n ap fè avè l? Sa n ap fè avè l? Bon, nou pa gen kòb pou n jere pou la. Edikasyon pou pi swiv moun konsa. Sa n ap fè, nou pral pran kòb la pou n al genyen, pou n depanse, pou nou ka gran nèg. Nou p ap pèdi kou sa menm menm jodi a. E kòman ou pral pran yon kòb ou met nan bank ou kijan, yon kòb ou jwenn atè ou pral pran? Yon kòb m jwenn atè, yon kòb mwen atè, mwen poko pran, m poko pran kòb la non. Kache la. Kache dèyè la. M pral montre w kòb la. Pou n ale, kòb la devan lòt bò a, m pral montre w kòb la. Konsa m vle di, men, tonton, sa bon m di w sa. Mwen menm, m ap genyen, m ap genyen, wi. Ou konn sa m vle di w? Nou p ap chache Bondye. Swiv lajan. Swiv lajan. N ap fout kache la. Depi nou. Ale tande kote yon bri kòb fè. Baba, n ap n ap n ap kenbe yo la. Mwen menm, m ap genyen, m ap, depi m ap genyen, wi. Ou konn sa m vle di w? Kate m, kate m. Tout, men sa, men kòb la, men kòb la m te di w la. Men kòb la m te di w, men ann voye je pou wè si pa gen moun k ap gade nou. Bon, bon, je pa wè kòb la, je wè kòb la. Bon, bon, voye je pou wè si pa gen moun. Voye je lòt bò pou wè, wè. Mwen m ap pran nan men w. Non. Pran kote. Men devan ankò, tonton, men devan ankò. Si vle moun, si vle moun, moun ou konsa, oh. Kot kòb la, kot kòb la. Èske nou te kite la? Gade pou mwen. Èske nou renmen Bondye vre? Gade jis kote nou ye, n ap mache depi lòt bò a. N ap plede swiv yon kòb. Bon, poukisa nou pa swiv Bondye konsa? Pastè pale avè yo. Mesye, gade pou nou wè kòman peyi nou an ap fin degrade, mesye. Tout sa ou tande se tranbleman de tè. Tout moun nan peyi a prèske fin mouri. Tèlman nou pa bay pawòl Bondye enpòtans. Yo pa ba l valè. Yo pa ba l valè. Men Bib la, poukisa nou pa chache gen Bib la nan lavi nou? Pou nou menm jan nou dèyè kòb la konsa, mesye. Mache dèyè lajan, kite Bondye, ou pa konprann non. Depi lòt bò. M pa ka pale ankò. M pa ka pale. N ap mache swiv lajan, swiv lajan. Sa pa yon je klè non, sa se yon rèv. Sa se yon rèv li ye, mwen jan m wè kòb sa, m pa kòb la. Sa se yon rèv. M ap konseye nou pran Bib la. A pawòl Bondye w la, pawòl Nou pa pran Bondye. Ou pa pran Bondye, yon granmoun tankou w. M konseye nou pran Bib la. Jèn gason k ap mache ak granmoun sa. Mesye. Ou pa swiv Bondye. Bib la di nou, nou dwe gen tout bagay yo. Bib la di, nou dwe chache pawòl Bondye a avan tout bagay. Aprè tout lòt bagay yo ap vini. Si nou gen pawòl Bondye a, si nou gen Bib la, si nou gen pawòl Bondye nan lavi nou, n ap ka gen kay nou bezwen, machin nou ta renmen genyen an, lajan ke nou bezwen an. N ap gen tout bagay sa yo. Se pawòl Bondye a ki avan tout. Se Bondye ki bay tout bagay ke nou bezwen yo. Pastè, ban m esplike w. Ou konnen, ban m di w sa, m pa al legliz se vre. Yè swa m dòmi, m wè se yon rèv m fè. Ou konnen depi w pa al legliz, m ap vini, antan m ap vini m twouve m wè lajan atè a. Ou konn sa m vle di w? Mwen m panse ke se kèk mistè ki voye m pran kòb la nan dòmi, men Se twonpe m twonpe. Sa w di a se pa manti. Sa se yon pyèj. Sa pa mistè. Pyèj. Sa yon pyèj. Se pa tout bagay ou wè nan dòmi ki se reyalite li. Nou pa ta dwe fè m sa menm. Defwa se zanj Bondye ki vin pale ansanm ak ou, frè pa m. Jis pou m te ka rankontre ansanm ak ou jodi a, pou m te pale w pawòl Bondye a. N ap mache fè sa mache. Frè pa m, retou Kris la pa lwen. M ap konseye nou, jounen jodi a, pito nou chache pyè Bondye ke nou chache vanite ki gen nan mond lan. Tout sa ki nan mond la se vanite yo ye. Yo pa p ret pou tout tan. Se pawòl Bondye a k ap ret ansanm ak ou. Se pa manti, se pa manti, pastè. Pastè, nou pran yo jodi a wi. Ala bèl sa va bèl. Ala bèl sa va bèl. Sa se yon mirak, pastè. Lè twonpèt la va sone, mesye. Ala bèl sa va bèl lè twonpèt la va sone, pou nou va reyini pami lè sen. Nou va reyini ak zanj yo nan wo nan syèl la. Mwen, pou mwen sa son rèv li. Pastè pase dèyè m lakay la, li di m ann al fè tès. Mwen, pou mwen sa son rèv li. Vwala. Monchè, mwen menm, m pa konn pou mwen, m ap konvèti wi mwen. Mwen rele frè a. Mwen pa sou m ap konvèti mwen. Li t ap pi bon pou ou. Mon si w konvèti, m ap oblije konvèti tou. Li t ap pi bon pou ou. Se sa k solisyon an. Aprè tout sa nou bezwen n ap vin jwenn yo. Li t ap pi bon pou ou. Se travay mwen sa, ba nou levanjil la, anonse nou wayòm Kris la k pa lwen. M renmen, e nan sa yo te pran m. Mèsi pastè paske si ke. E nan sa yo te pran m. Si ke m pa Frè nou n ap gade la ansanm ak nou. Nou te nan menm sitiyasyon ak nou tou. Se jwenn mwen jwenn li. Mwen rele li, mwen ba l levanjil la, m pale l pawòl Kris la. Li tande, li aksepte l. Kounye a li gen pou li fè anpil pwogrè. Li pwogrese. Si w al lakay li, w ap wè sa l posede. Machin sa w ap gade la, bèl kay sa w ap gade la, tout se pou li yo ye. Men avan li pa t genyen yo. Pa t ko genyen. Li te menm jan ak nou. Poukisa nou pa pran wayòm, nou pa chache Kris an premye? Chache Bondye. Mèsi pastè. Mwen m dispoze, m disponib. Ban m di w sa, ou ka konn pou m bay Kris la. Ou ka konn se pa si se pa aksyon sa ki koz, ki koz, ou ka konn se pa aksyon sa ki koz Ayiti ap kraze, ki koz tranbleman de tè ap kraze Ayiti. Se vwala. M ka konn se koz mwen menm. Men sa m oblije. Gade avantyè la pas. On ti bagay annik pase Ayiti. Ou tande moun mouri. Yo pa vle swiv Bondye vre. E swiv lajan, swiv mache dèyè lajan, mache dèyè lajan. Bon m fon levi, bon m fon levi. Antanke granmoun tou m ap di nou bagay. Wi. Wè la Ayiti, bagay la mal vrèman. Paske on sèl sak siman, yo fè l fè 70 blòk, 70 blòk. Ou pa manti. 150 grenn blòk. Granmoun nan ou pa manti. Konprann? Fò nou konprann sa tou. Wi men granmoun nan, men si nou tap swiv Bondye, gade ou menm depi lòt bò ou wè lajan an, wap swiv lajan an. Èske ou met Bondye nan vi w konsa? Èske w swiv Bib la konsa? E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Levanjil la preche. Èske w swiv pawòl Bondye a konsa? Son rèv m fè yè, son rèv. Ki bagay rèv? Son rèv m fè. Rèv yo pa fòseman reyalite. M sezi. Defwa ou kapab wè yon lajan, se zanj Bondye yo ki montre w ke gen yon bagay ki rezève pou ou. Monchè, an nou mennen mesye lakay la, n al priye pou yo tande. M ap mennen nou lakay la pou m ba nou levanjil la, pou m montre nou sa Bondye ka fè. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Bondye avè nou, an nou mennen nou lakay la. Mèsi. Tout sa k difisil pou lòm, li fasil pou Bondye e l posib. Yo pral viv nan syèl la avèk Jezi. Yo pral viv nan syèl la avèk Jezi. Yo pral viv nan syèl la.